di ke Barbecue, eta sante l pa kòrèk ditou. E piske misye fè yon enpidans, e plè a li vin ouvri, e m te ka di w kote yo te koud misye yo, an jeneral, e fil yo kase, la pou le moman misye kouche. Donk, sa k dwòl la se ke plè a ap ouvri ofiramezi. Plè a ap ouvri ofiramezi. Barbecue, aktyèlman misye Dèlma 6, misye nan dezyèm kay li a. Misye gen 2 kay Dèlma 6. Misye gon kay nan mitan Dèlma 6, e misye gon lòt kay tou nan rantre Dèlma 6 la. Misye gon kay la. E se nan kay sa li ye. Genyen 9 sòlda. Genyen 9 sòlda k ap bay Barbecue sekirite. 9 sòlda. Sòlda sa yo, yo la an pèmanans. E la nèg yo manje, nèg yo pa al lakay yo. Men, èske ou wè nèg yo te gen volonte vre? Bon, m pral di nou yon bagay la jodi a. M pral ba nou yon verite. Gen anpil koze m pral bay la. Men te m fin di bagay sa yo avan. Bon, se sa. Donk, Barbecue pa bon ditou. Men gen 2 doktè, se yon fanm, yon gason. Lè pou moun sa yo desann Dèlma 6, yo met kagoul. Alò, yo drese karikati doktè a ban mwen, yo di m se yon doktè ki wo. Misye gen bèl otè. Lè yo pral nan baz la, pa egzanp, y al nan machin yo, lè y ap desann machin nan, yo rale kagoul yo. Fanm nan met kagoul, gason an met kagoul. Dakò. Fanm nan mete kagoul, gason an met kagoul. E se 2 doktè sa yo ki te konn, ki te bay Toma swen lè Toma te pran bal. Pa bliye ke Toma te pran bal nan Bèlè. Se menm medsen sa yo, medsen prive. Men, e sa m pa t konnen, se ke yo peye moun sa yo a chak deplasman yo, 300 dola ameriken, yo ba yo chak deplasman yo, kidonk 600 dola pou 2 a chak deplasman. Men, se moun ki nan Leta a k peye yo. Se moun ki nan Leta a ki peye, donk, medsen sa yo. 2 medsen. Yonn wo, medsen an wo, gason an wo, bèl otè, e yo di miche se yon nèg ki klè. Men, e, tout jan m te mete pou m wè si m te ka jwenn foto l, m pa ka jwenn foto l. Gen moun ki fè estrateji pou ta pran foto misye, yo pa ka jwenn foto l. Bon, e menm si m te jwenn foto l tou an jeneral, m pa t ap ka konn kiyès li. Sof ke m te ka lage l sou rezo yo, men yon moun ki abitye a misye te ka toujou parèt idantifye l, menm si w te mete kagoul. Men, jou va jou vyen, e m ap fin pa dekouvri kiyès li ye kanmenm, e paske mwen menm, e Barbecue, y ap bay misye sekirite se vre, men fò Barbecue konnen tou, nèg k anndan avè l k ap ba l sekirite yo tout pa pou li. Dakò? Tout pa pou li. Bon, sa di, si m konnen pa egzanp Barbecue nan sitiyasyon sa a la a, an jeneral, se ke e se yon nèg ki bò kot Barbecue, k ap ban m bagay la, konprann? Se yon nèg, se yon nèg ou wè ki kot Barbecue. K ap bay, k ap ban m bagay la. Bon, Barbecue gen 9 nèg avè l, e men 9 nèg sa yo, e nou menm nou genyen, e nou fè estrateji, nou fè estrateji, nou arive jisteman, donk, gen kontwòl, ebyen, e kèlke ladan yo. Ou konprann? E gen kontwòl kèlke ladan yo, epi pou kapab eseye ban nou ti enfòmasyon. Donk, se sa. Alò, Barbecue, mwen m ba w nouvèl la klè, m ba w nouvèl la klè, sètadi 9 nèg k ap ba w sekirite yo, e mwen menm, mwen. M gen ladan yo nèg ki nèg pa m. Ki nèg pa m, ou konprann? E m pa vle al site non nèg k ap ba w sekirite yo. Donk, gen 9 nèg kay Barbecue la kounye a la a, e ki la an pèmanans, e m gen 3 ladan yo. Donk, mwen menm, e m pa vle site non, e non nèg, men, e mwen deside, e di sa pou la Repiblik. Konprann? E m deside pou, m deside di sa pou la Repiblik. Gen 3 nèg nan nèg ou yo, nan 9 nèg ou yo, e mwen m gen kontwòl. Bon, m p ap di w kiyès yo ye, men si w ta leve yon bon maten, ou lage, ou leve yon bon maten an jeneral la, epi w simen bal tou sou tout 9, m t ap kontan. Ou konprann? M t ap kontan. Ou konprann? Bon, kounye a la, lè w fin touye 9 yo an jeneral, mwen m ta jwenn lòt toujou. Ou konprann? Jan bagay la ye la. Bon, se klè. Donk, mwen anonse nouvèl la, e m pa t ap di sa, men kanmenm, mwen oze le dwa pou m di sa. Donk, misye gen 9 moun k avè l k ap ba l sekirite. E se sa, 9 moun k ap ba misye sekirite, donk mwen, m arive gen kontwòl 3. Donk, paske lè on nèg anndan yon kay w ap manje, w ap bwè, epi mwen m deyò, m rive konnen, pa egzanp. E bon, jan m fè konnen, pa egzanp, misye t ap fè yon ti bagay maten a senti l, epi senti a tonbe nan deba. Bon, mwen menm sa ki enterese mwen menm, se lè m tande Barbecue pran vè, sa ki enterese m. Lè misye pran vè a, ou konprann? Lè misye pran vè, e misye kòmanse ap, m te ka di w, fini sou pye. Lè sa a, donk, m ap vin konprann ke gon bagay serye. Bon, e genyen Jerry, Jerry te pran bal tou nan Bèlè, misye mouri. Jerry mouri. Misye te pran bal nan Bèlè e yo te rale misye malgre tout, e m te ka di w, Nerline Valcourt. Bon wi, m bay verite a. M bay verite a, m pa deside kache l mwen menm. M pa deside kache l. Genyen 3 nèg nan nèg Barbecue yo. Donk, e si Barbecue deside, m ka menm deside site non e 3 nèg sa yo ki nan baz li a. 3 nèg sa yo ap bay misye sekirite. Donk yo pa sòti. Yo la an pèmanans. Donk, nou di ke Jerry mouri, Jerry te pran bal sou Belè, e yo te trennen misye anpil, e malgre tout efò yo fè pou misye jwenn swen, malerezman, misye pa rive jwenn swen, misye mouri. E bon, kanmenm, e se pa twò grav, e se pa twò grav, piske E Jerry, e bon, e erezman se nèg Bèlè ki touye misye, ki ba l bal ki touye l, men kanmenm se nèg Manilo ki ta dwe touye misye deja. Ou konprann? E gen nèg ki kot Manilo tou an jeneral, e gen nèg ki kot Manilo deja tou an jeneral ki se chèf sekirite Manilo, ou konprann, e nèg sa yo se nou, nou menm nou arive kanmenm gen kontwòl e nèg sa yo. Bon! Anfèt, e genyen 2 jèn gason ki mouri mèkredi swa, e nèg sa yo, yo mouri, yo te vin pran, yo te vin nan yon randevou yon ti fanm nan Dèlma 2, e genyen nèg Dèlma 2 yo ki mete men sou nèg sa yo, 2 jèn gason, yo desann avèk yo nan baz Manilo a, epi yo touye nèg sa yo yè apremidi. E sa grav, sa grav anpil. E daprè sa nou genyen kòm enfòmasyon, e nou arive jwenn, e nou arive jwenn kont Facebook e patnè sa a, piske misye li bay, li bay tèt li yon non. Bay tèt li yon non e sou Facebook kòmkwa l se fanm e misye koze avèk moun yo e kòmsadwa e l ba yo randevou Dèlma 2 e kòm fanm e genyen nèg Dèlma 2 yo ki mete men sou nèg sa yo ebyen yè apremidi yo boule nèg sa yo nan fou Manilo a. Sa grav e fòk anpil moun fè anpil pridans piske ou pa ka pot tèt ou ale konsa nan baz vòlè. Ou konprann? E ou pa ka pot tèt ou ale konsa nan baz vòlè. Donk, e paske nèg Dèlma 2 pa jwe, nèg Manilo pa jwe, donk nèg Dèlma 6 pa jwe, donk ou pa ka deside fè sa. Ou konprann? Donk, nou mande moun yo pou ke yo e fè anpil pridans. Malerezman, se 2 jèn. Men lè nou enfòme, jèn sa yo soti Petyonvil. E se sa enfòmatè a fè n konnen, yo soti Petyonvil. Malerezman, yo pa rantre. Donk, ebyen, yo mouri. Donk, yè apremidi, yo boule yo nan fou.